vre timoun nan. Men èske timoun sa pral tonbe vre Jezi? Antouka m pap met vye panse nan tèt mwen. Fò timoun sa tonbe, se pou li tonbe. Si li pa tonbe m pap ka koresponn a mesye a byen. Jan m bezwen koresponn a Ronald la m pap kapab. Fò timoun nan tonbe pou m ka jwenn kote pou m koresponn avè l. Bondye pa konn bay pèn san sekou. Timoun sa sipoze tonbe, epi tonbe. Lè l fin tonbe epi mwen menm avè w Ronald, n ap jwenn cheri. N ap jwenn! N ap jwenn, n ap jwenn. Mwen k konnen sa m kouve pou ou humm. Sèl poul ki konnen. Sèl poul ki konnen sa m kouve pou ou. Fin ansent mwen fin gwòs mwen w lage m. Kounye a w lage m nan bwè remèd m nan jete timoun. Hein? Yon bagay m pa janm abitye fè kounye a w lage m nan jete timoun. Men n ap jwenn jou va jou vyen, n ap kwaze. Sa m te vle di w la cheri paske zanmi m nan Judith, li te rele m lòtrejou, li te di m kòman yon ti patnè l t ansanm avè l, li fin ba l fè ba l ansent, apre l kite l. Mwen jan m te vle m di se kouzin li an li gen lòtbò Brezil la, se la pou l ale, jan li di m l ap retire timoun nan. Mwen m pa konn kisa w wè nan sa. Bon, ou konnen, yon timoun, yon timoun yon moun genyen, ou pral genyen, ou pa konn kisa timoun nan pral devni e kisa l ka fè pou ou demen si Dye ve. M pa t janm panse pou te ba l konsèy pou te retire timoun nan. E pa konsèy m ba li, e li k ap retire l. Li di misye, li senpman rele misye, di sa misye pa dakò, epi jis di l ap retire timoun nan. Mwen m pa di l anyen paske fi a deja nan mizè, kòman l pral jere ti pitit la? Ou pa prefere li rele kouzin li an l antre lòt bò a pito fèt la omwen? Kòm se fi avèk fi nou menm, konvèsasyon sa li plis pou nou, nou ka prezante ladann, men si m te yon Judith mwen m t ap bay yon konsèy, men kòman konvèsasyon ant nou menm nou fi, petèt nou ka chache yon fason nou jere sa. Pou ant nou menm. Sa byen fè m mal anpil paske li rele m lotrejou la li di m sa, sa fè m mal anpil anpil. Bon. E paske w pa gen tan ou al nan travay ki fè depi lotrejou m pa t gen tan di w sa. M te di lè n ap soti pandan nou nan machin m ap ka di w sa kanmenm. Bon, pa gen pwoblèm non. M konprann sa, men sa bon tou. An palan de sa bon, ou vin pi bèl wi, ou menm. Sa ou vin pi bèl. Malgre n ap pran plezi, men Judith nan pwoblèm li menm. Bon, konnen. On jou l ap nan plezi tou. Men li gen pou l jwenn jistis li ansanm a misye. N ap gade sa pou nou wè. N ap priye Bondye pou li, fò l jwenn jistis. E jan n ap byen viv la, m ta renmen pou l ta jwenn yon moun tou pou l ap viv menm jan avè l tou. Menm jan nou viv la, konsa m ta renmen pou l ta viv. Se patnè a pou yo plis blame yon fason, yon lòt fason ki te pi bèl. Ou konprann? Bon. M pa konn kòman y ap pase tou. Epi ide li ban m nan, m wè li pa mal. Tankou l ap rele kouzin li an pou l ale Brezil. Sa w wè? Men pito, si yo ka ale Brezil, pito yo ka ale pito. Ebyen manmi, sa n ap fè, n ap deplase wi la. N ap deplase, n al sou pakè a. Ebyen pa gen pwoblèm. Bonswa madam. Bonswa. Kòman ou ye? Ah, trè byen, gras a Dye. E pa dat depi lòt jou m rele w. Ou di w ap vin kote m. M wè w pa janm vini. M te di w m bezwen w. Bon, madam, bon, m t ap gentan rive sou ou deja, wi. Pwoblèm ki te poze, se ke m te gen yon dam ki te rele m pou yon afè trè espesyal. Pandan l te rele m nan, m te pase kote l. Se sa ki te ban m ti reta ki fè wè ke m pa t gentan rive kote w. Ah, ok. Apre sa, di m non. Bon, nou la, n ap gade w konn kòman. Konnen depi m rele w, di m se bezwen m bezwen w, m gen yon bagay enpòtan pou m di w. Bon, pale, m ap tande w. Ou konnen m te gen yon ti mennaj. Te gen yon mesye m t ansanm avè l, men mesye a gen ti mwayen. M tou wè li vre kòm ba. retire m nan sitiyasyon nan sa m ye a. Oh! Li retire w nan sa w ye a? Retire m nan sa m ye, mesye a gwòs mwen, li lage m wi. Kisa? Mesye a fin ansent mwen, lè fini di timoun nan pa pou li. Kounye a e poutèt sa m rele w la, paske m konnen m te gon zanmi m, se ou menm ki te ede l, e sa k fè m di ban m rele w. Menm lè m pa gon goud, m di ban m rele w pou wè kisa w ka fè pou mwen. Bon, pou byen di w, anfèt, wè m gon dam, dam sa te rele m te di m te pase kote l anvan sa. Se pou menm bagay sa l te rele m. Bon, mwen m pa t chwazi fè bagay sa yo ankò. M te di m pa. Ou konnen e sèl espwa w genyen, e sèl espwa w genyen. Bon, depi lè m te fin fè bagay la pou moun ou an, bon sa m di w lan, depi lè bagay sa apre sa, bon m te pa di m jire m p ap fè bagay konsa, men m pa t bay, mwen wè dam nan te rele m nan, se pou sa l te rele m, m pa chwazi fè sa. Men fò w degaje w avè m. Se paske m pa ka kenbe timoun nan. M pa ka kenbe timoun nan. Paske m gon zanmi m ki Brezil, yon kouzin mwen. M pral rele pou wè si te ka fon jan pou wè si te ka lage m dèyè a. Men si m ansent, yo p ap ka fè anyen pou mwen. Bon, men kote m dòmi an la, yo prèske mete m deyò. Nèg la ansent mwen, nèg la gen ti mwayen, nèg la gen kòb, gen Vagabon yo ye nan lari a, vagabon yo ye. Pa, sa vle di ke si sa ap mache fè, pa gen pwoblèm. Antoulèka, fò nou pale ansanm. Sa m te vle di w la cheri, paske Zanmi m nan Judith, li te rele m lòtrejou, li te di m kòman yon ti patnè l t ansanm avè l, li fin ba l fè l ba l ansent, apre l kite l. Mwen jan m te vle m di se kouzin li an li gen lòt bò Brezil la, se la pou l ale, jan li di m l ap retire timoun nan. Mwen m pa konn kisa w wè nan sa. Bon, ou konnen, yon timoun, yon timoun yon moun genyen, ou pral genyen, ou pa konn kisa timoun nan pral devni e kisa l ka fè pou ou demen si Dye ve. M pa t janm panse pou te ba l konsèy pou te retire timoun nan. E pa konsèy m ba li, e li k ap retire l. Li di misye, li senpman rele misye, di sa misye pa dakò, epi jis di l ap retire timoun nan. Mwen m pa di l anyen paske fi a deja nan mizè, kòman l pral jere ti pitit la? Ou pa prefere li rele kouzin li an l antre lòt bò a pito pèt la omwen? Kòm se fi avèk fi nou menm, konvèsasyon sa li plis pou nou, nou ka prezante ladann, men si m te yon Judith mwen m t ap bay yon konsèy, men kòman konvèsasyon antre nou menm nou fi, petèt nou ka chache yon fason nou jere sa, pou ant nou menm. Sa byen fè m mal anpil paske li rele m lòtrejou la li di m sa, sa fè m mal anpil anpil. E paske w pa gen tan ou al nan travy ki fè depi lòtrejou m pa t gen tan di w sa. M te di w lè n ap soti pandan nou nan machin m ap ka di w sa kanmenm. Bon, pa gen pwoblèm non, m konprann sa, men sa bon tou. An palan de sa, bon, ou vin pi bèl wi, ou menm. Sa ou vin pi bèl. Malgre, nou n ap pran plezi, men Judith nan pwoblèm li menm. Ou konnen. On jou l ap nan plezi tou. Men li gen pou l jwenn jistis li ansanm a misye. N ap gade sa pou nou wè ki jan pou fè. N ap priye Bondye pou li, fò l jwenn jistis. E jan n ap byen viv la, m ta renmen pou l ta jwenn on moun tou pou l ap viv menm jan avè l tou. Menm jan nou viv la konsa m ta renmen l ta viv. Sinon se patnè a pou yo plis blame yon fason yon lòt fason ki te pi bèl. Ou konprann? Bon. M pa konn kòman y ap pase tou. Epi ide li ban m nan m wè li pa mal. Tankou l ap rele kouzin li an pou l ale Brezil. Sa w wè? Men pito si yo ka ale Brezil pito yo ka ale pito. Ebyen manmi sa n ap fè n ap deplase wi la. N ap deplase n al sou pakè a. Ebyen pa gen pwoblèm. Patnè m nan depi avanyè la m pa ka jwenn misye. M te kite yon mesaj pou misye, misye pa li mesaj la. Sa k pase? Ban m eseye rele misye kounya paske m konn jodi a wikenn li ye, m pa ka pa jwenn misye. Malgre peyi etranje pa gen wikenn. Tout nèg nan travay yo. M eseye. Alo? Sa k ap fèt? Kòman nèg ye? Bon bagay yo ye menn, tout bagay anfòm? Monchè, semèn pase m rele w, m pa t ka jwenn ou men m kite yon mesaj pou ou, m wè mesaj la pa ale menn, sa k pase? M konnen ti pwoblèm tan, m konn kòman bagay yo ye. Men nou la menn, nou trankil. Bon pwoblèm wi, bon bagay wi. gon bagay. Monchè, bagay yo anpil. E, m nan pwoblèm avèk yon ti malerèz la. M te kwaze, m kwaze yon timoun bòdè yo. Bon, nou t ap trip, nou t ap trip. Men an konprenan ke m te gen pwojè pou li. Paske, e pa yon timoun, e pa yon ti limenna, e pa yon timoun tou ki gen, m ta di yon ti malerèz jan ke nou di l lan. E se pwojè m te gen pou manzè, m te gen dwa avèk li la, m te ka ede l avèk lekòl li, epi m jere l nan biznis mwen an, ofiramizi, man, epi pou n te ka aranje nou pi devan, nou te ka fè yon lòt bagay, nou te ka met tèt nou ansanm pou n avanse. Men sa k vin rive la, manzè pa sa ki nan tèt li, manzè wè m gen lajan, bagay sa yo, m ap fonksyone, epi manzè vin arive ansent. E lè l rele m, li di m sa, epi m ap pale avè l, li di m, o, li konnen m gen kòb, mwen byen bezwen yon timoun. M di l bagay konsa, se mwen ki pou ta di l, e pa li ki pou ta di m bagay konsa, epi m te ba l randevou pou n rankontre, epi m di l sa k esansyèl la, timoun nan pa pou mwen. Se jan w wè m di w la patnè m, jan w wè m di w la zanmi m. Non finalman sa m ap fè pa gen lechwa non, m ap kite peyi an. Rezon k fè m rele w la, se rele m rele w pou m konnen si w ka resevwa m. Non m konn sa, m konnen w pa t ap repouse m. M konnen m pa t ap gen pwoblèm. Se pou sa m rele w. Ebyen pa gen pwoblèm. Men kòman bagay yo ye menm? Non m konn sa, m konn peyi etranje, bagay yo konsa li ye, son lòt filozofi, son lòt vi, son lòt bagay. Mwen pa bezwen pè, mwen konn bagay yo pap twò mal pou mwen. Ki vle di, m ap deplase a tout ti bagay mwen menm, gen ti bagay m ap retire, m ap vann. Men pa gen pwoblèm. Men kounya la, m pral aranje m la, m fè refòm la, m wè si m te ka voye lajan pou ou, pou ka jere kesyon biyè a, mwen paske pou achte biyè a, mwen konnen bagay yo. Yeah, yeah. Yes, patnè. Men pa gen pwoblèm. Pou ka achte biyè mwen. Enben ok. Anfòm. Ok, dakò patnè. Ciao. Kèt mesye, gad sa k rive patnè m mesye. Bon, sèl bagay, pa gen pwoblèm men piga misye konprann jan m te konn ap vire Ayiti a, jan m te konn ap vire ansanm. Peyi etranje a e menm bagay la non. Konprann? Ayiti a la, e met grenn nan dèyè, e travay di li ye, travay di. Se vre m konnen ou gen ti bagay nan men w ap antre men, zanmi m, kòm. Si pa bezwen met nan tèt li bagay li renmen an ou prale. Bon sou manzè. M rele misye la, misye di m tout bagay ap ok, misye ap jere m. Sa m te bezwen menn, yon moun ki pou resevwa m senpman. Bon sou manzè, li p ap tande pale de mwen ankò. Li mèt rele m, li p ap ka jwenn mwen. Dayè, nimewo entènasyonal cheri, li p ap konnen. Depi yo wè jèn gason an gen mwayen, yo inikman ouvè kò yo ba yo. M di m gen ti mwayen m bezwen timoun yo, mwen ki te di l sa. Bon sou manzè. Bon, m pral aranje m la menn. M pral di misye m ap bay misye machin nan, m jwe ba yo. E bon, Bondye fè m te mache konplè pou ou la. Pa gen pwoblèm non e. Bon mwen menm m pa di w pou ofri m anyen, m pa di w pou ban m anyen. Men la sèl choz. M pa pwomèt ou, si Bondye ta fè kouzin mwen an lage m Brezil, ou mèt rete kwè w dèyè m pye koupe. Pa gen pwoblèm, m pap, m pap, m pap debouche l non. M wè sa, pran sa. E w ap pran 3 kou ladan l. W ap pran 3 kou ladan l. Non, w ap leve maten, pa manje anyen non, fòk ou pa manje anyen. Sèlman w ap pran 3 kou ladan l. W ap masaye. E w a rele m, w a di m sa tonbe. Ebyen ok. Mèsi anpil wi. Pwojè pou li paske e pa yon timoun e pa yon ti limenna e pa yon timoun tou ki gen m ta di yon ti malerèz jan ke nou di l lan se pwojè m te gen pou manzè m te gen dwa avèk li la m te ka ede l avèk lekòl li epi m jere l nan biznis mwen an Ofiramezi, man, epi pou nou te ka aranje nou pi devan, nou te ka fè yon lòt bagay, nou te ka met tèt nou ansanm nou avanse. Men sa ki vin rive la, manzè pa sa ki nan tèt li, manzè wè nou gen lajan, bagay sa yo, n ap fonksyone, epi manzè vin arive ansent. E lè l rele m, li di m sa, epi m ap pale avè l, li di m, oh, li konnen m gen kòb, mwen byen bezwen yon timoun. M di l bagay konsa, se mwen ki pou ta di l, e pa li ki pou ta di m bagay konsa, epi m te ba l randevou pou n rankontre, epi m di l sa k esansyèl la, timoun nan pa pou mwen. Se jan w wè m di w la patnè m, jan w wè m di w la zanmi m. Non finalman sa m ap fè pa gen lechwa non, m ap kite peyi an. Rezon k fè m rele w la, se rele m rele w pou m konnen si w ka resevwa m. Non m konn sa, m konnen w pa t ap repouse m. M konnen m pa t ap gen pwoblèm. Se pou sa m rele w. Ebyen pa gen pwoblèm. Men kòman bagay yo ye menm? Non m konn sa, m konn peyi etranje, bagay yo konsa li ye, se yon lòt filozofi, se yon lòt vi, se yon lòt bagay. Mwen pa bezwen pè, mwen konn bagay yo p ap twò mal pou mwen. Ki vle di, m ap deplase a tout ti bagay mwen menm, gen ti bagay m ap retire, m ap vann. Men pa gen pwoblèm. Men kounye a la, m pral aranje m la, m fè refòm la, m wè si m te ka voye lajan pou ou, pou ka jere kesyon biyè a, mwen paske pou achte biyè a, mwen konnen bagay yo. Yeah, yeah. Yes, patnè. Men pa gen pwoblèm. Pou ka achte biyè mwen. Enben ok. Anfòm. Ok, dakò patnè. Ciao. Kèt mesye, gad sa k rive patnè m mesye. Bon, sèl bagay, pa gen pwoblèm men piga misye konprann jan l te konn ap vire ak ti a, jan l te konn ap vire ansanm. Peyi etranje a e menm bagay la non. Konprann? A isi a la, e met grenn nan dèyè, e travay di li ye, travay di. Se vre m konnen ou gen ti bagay nan men w ap antre men zanmi m, kòm Si pa bezwen met nan tèt li la, li renmen men ou prale. Bon sou manzè. M rele misye la, misye di m tout bagay ap ok, misye ap jere m. Sa m te bezwen menn, yon moun ki pou resevwa m senpman. Bon sou manzè, li p ap tande pale de mwen ankò. Li mèt rele m, li p ap ka jwenn mwen. Dayè, nimewo entènasyonal cheri, li p ap konnen. Depi yo wè jèn gason an gen mwayen, yo inikman ouvè kò yo ba li. M di m gen ti mwayen m bezwen timoun yo, mwen ki te di l sa. Bon sou manzè. Bon, m pral aranje m la menn. M pral di misye m ap bay misye machin nan, m jere bagay yo. E bon, Bondye fè m te mache konplè pou ou la, pa gen pwoblèm non e. Bon mwen menm m pa di w pou w ofri m anyen, m pa di w pou w ban m anyen. Men la sèl choz. M pa pwomèt ou, si Bondye ta fè kouzin mwen an lage m Brezil, ou mèt rete kwè w dèyè m pye koupe. Pa gen pwoblèm, m pap, m pap, m pap debouche l non. Ou mèt sa, pran sa. E w ap pran 3 kou ladan l. W ap pran 3 kou ladan l. Non, w ap leve maten, pa manje anyen non, fòk ou pa manje anyen. Sèlman w ap pran 3 kou ladan l. W ap masaye. E wa rele m wa di m sa k tonbe. Ebyen ok. Mèsi anpil wi.